tou, w ap pral kontinye egzakteman. Yon referandòm, tande, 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 ou mèt fon ti tande tou piti. Ou mèt fon ti tande tou piti, minis Pierre. Pèp la vote wi, eleksyon ap fèt sou nouvèl konstitisyon an. Pèp la vote non, eleksyon ap fèt sou la. Talè, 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 Juno. Tande sa m ap di w la. Yon referandòm, minis Pierre, se yon vòt ki pèmèt a yon ansanm de sitwayen pou yo apwouve oubyen voye jete yon mezi ke pouvwa egzekitif la pwopoze. Alòske, gen sa yo rele yon referandòm lejislatif. Referandòm lejislatif la, li menm ki se yon pwosedi eksepsyonèl, kote ke yo fè apèl a sitwayen yo pou yo pwononse yo dirèkteman, swa pa yon vòt wi oubyen non sou yon pwojè lwa òganik oubyen revizyon konstitisyon. Èske n ap fè yon pwojè, èske n ap fè yon referandòm lejislatif oubyen yon referandòm toukou, Minis Pierre? M p ap reponn a kesyon la. Ou vle sa m p ap reponn avè l? Non, n ap edike pèp la e ou k te di m sa wi, Minis Pierre. Èske n ap edike pèp la ou pa? Èske n ap fè yon referandòm lejislatif oubyen yon referandòm toukou? Non, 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 m p ap reponn ou paske m p ap kreye konfizyon. Mwen se yon enjenyè pragmatik, sa ki se trè senp. 1, 2, 3. 1 plis 2 egal 3. Jodi a nou pral fè yon referandòm sou yon tèks de konstitisyon. Pèp la di wi, tèks la antre an aplikasyon. Pèp la di non, nou voye l jete. Depi gen tèks la ladan l, se yon referandòm lejislatif, minis Pierre. Se sa wi. Kèlkeswa jan w fè a, ap gen yon eleksyon. Il y aura un référendum sur le texte. Mesye Pierre, ou konnen. Men se yon referandòm lejislatif, minis Pierre. N ap fè. Mesye Pierre. Non, se pa sa, se pa mwen ki di l non, tcheke kèk jiris. Èske n ap fè yon referandòm tou kou oubyen yon referandòm lejislatif? Kote ke moun ap vin vote pou yon pwojè de lwa òganik oubyen yon modifikasyon konstitisyon oubyen sa. Se sa yo rele yon pwojè, yon referandòm lejislatif, minis Pierre. Fò n konnen èske se yon referandòm tou kou, gen yon mezi ke pèp la ap vin di wi ou non ke pouvwa egzekitif la pran, oubyen se pou konstitisyon dirèkteman, si se pou li dirèkteman, se yon referandòm lejislatif, nan kisa nou ye definitivman, minis Pierre? Gon pwojè, gon avan pwojè de konstitisyon, de nouvèl konstitisyon ki an sikilasyon. Tout sosyete a gen pou fè rekòmandasyon l e l disponib depi 25 fevriye. Komite a ap fè rankont, moun ap fè deba, gen de rekòmandasyon k ap fèt patou nan peyi a. Nou pral entegre rekòmandasyon yo anndan tèks sa a. Le texte final sera transmis au CEP pou ke gon referandòm, pèp la vote wi, li dakò. Si wi majorite di yo dakò, tèks sa ap vin la nouvèl konstitisyon ayisyèn. Si majorite di yo pa dakò, tèks sa rejte, men eleksyon ap fèt kanmenm.